Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou, abòne m yo espesyalman m salye nou maten an nan lè sa kòman nou ye, kòman nou ye, e menm sa yo ki pa abòne a tou m salye nou maten an paske salitasyon m pou nou tout, sa k renmen m, sa k pa renmen m, m salye nou. Maten sa m kontan pou m kapab rejwenn nou ankò dans le nom de Jésus pou nou fè yon ti dyalòg nan Ezayi 55 vèsè 6 li di, Tounen vin jwenn Senyè a pandan nou ka jwenn li an, lapriyè nan pye li pandan li tou pre nou an, nou pral fon ti bout. N ap fè yon ti pale tou kout, nou p ap rete anpil, nou p ap fè videyo a long silteplè, n ap envite w ou menm ki poko abòne avèk nou, gade anba videyo a, li gen yon ti ekriti wouj ki di suscribe, ba l la pou w kapab abòne avè nou, pou w kapab wè chak nou poste yon videyo. Maten sa, frères et sœurs dans le Seigneur, mes bien-aimés, Jésus-Christ de Nazareth ap fè yon apèl inivèsèl a nou tout, paske li di tounen vin jwenn Senyè a pandan li tou pre nou an, lapriyè nan pye li pandan nou ka jwenn li an. Men kiyès Dye ap rele maten an? L ap rele. Maten sa, frè m yo, m pa bezwen konnen ki wòl ou jwe nan mond lan. Èske ou se yon pwostitiye? Èske ou se yon moun, e se yon wongan? Petèt se yon masonlòj? Èske ou gen yon zam nan men w? Èske ou nan dwòg? Èske ou nan kokayin? M pa bezwen konnen ki wòl w ap jwe nan mond lan, men maten an m vin di w Jezi ap rele w. Nan Jezi gen lavi. Li ka sove w, li ka pase avè w. Nenpòt sa w ap travèse a, nan Jezi gen lavi. Mwen konseye w kouri vin jwenn Kris avan li twò ta. Pa rete tan ankò, pita va pi. Wi, pandan ou gen lavi a, pandan ou poko al anba tè, pandan ti souf sa poko koupe, kouri vin jwenn Jezi. Kouri, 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 paske lapli a pral tonbe, kouri antre anndan an pou pa mouye, pa rete tan ankò. Ou menm ki gen de zye k ap gade, fòk ou kapab wè mond la ap fini. Wi cheri m yo, mond la ap fini, ou wè sa, latè ap preche ke lanati ap preche, pyebwa yo ap preche ke tan an fini. Tout sa ki egziste sou latè ba w yon sin ki di w ke pa genyen tan ankò, se tan pou tout moun retounen vin. Se tan pou tout moun chèche mèt ou, se tan pou moun konnen kiyès w ap swiv ak ki moun ke w ap mache. Paske lanati fè w konnen misyon l fini, latè fè w konnen misyon l fini, men ou menm kisa w ap fè ak lavi w, pandan ke pa rete tan ankò, p ap gen kote pou al kache o dènye jou, pa gen repantans aprè. Pa gen repantans aprè lanmò. Pandan pa gen repantans aprè lanmò a, ki kote ou pral kache ou menm ki al anba tè san Jezi? Ou konnen konbyen ou genyen, ou pa konnen konbyen k rete pou kite tè sa. Nou tout se pasajè nou ye sou latè. Kit ou fè byen, kit ou fè mal, ou gen kont pou kapab rann a Dye. Lè twonpèt la sone, Jezi p ap bezwen konnen ni si w te fè byen, ni si w te fè mal, nou tout gen pou nou kapab jije. E aprè jijman, ki kote ou prale? Èske ou prepare yon plas pou nanm ou? Èske w repare yon kote pou repoze an pè? Ou menm k ap pran plezi, ou menm ki. Pa genyen Jezi, ou menm ki di Bondye pa egziste, ou menm ki di depi w fèt ou tande ke Kris ap retounen, Kris pa janm retounen. Ebyen, m vin di w maten an, etire tèt ou nan inyoralite sa, etire tèt ou nan mansonj sa. Kòman w fè la? Se wè w wè w la? Lè w poze tèt ou kesyon, ou menm menm ou ka reponn li, ou ka di, bon, kòman m fè la? Kòman syèl la ak tè a fè la? Kòman manman m, papa m fè la? Ou wè gen yon Bondye. Paske nou pa fèt pa yon aksidan. Men pandan ke se Bondye ki fè w la, èske ou bay Bondye lavi w? Èske w asèpte pou fini nan men? Paske lè ou fini nan men Kris, se yon bon fin ou fini, paske dyab p ap ka al pran w pou al boule nan lanfè a ankò, paske w a pral renye avèk Kris pou letènite. Jezi di, M ale, m al repare yon plas pou moun ki fè volonte m yo, kote ke m va ye, se la yo va ye, Kris ap retounen. Ou menm ki inyore retou Kris la, byen ou mal Kris ap vini. To ou ta Kris ap vini. E ou wè l poko vini, se konpasyon l, se mizerikòd li, se pasyans l ap pran, l ap bat pou ou, pou l kapab wè èske ou ta pran konsyans de eta w. Se vle Kris pa vle ou pèdi, wi. Se sa k fè Kris poko vini. Li pa vle w pèdi. Paske Kris te envesti nan ou menm. Lavi w pa yon aksidan. Kris te voye w pou yon bi byen detèmine. Pa kite mond sa egare w, pa kite plezi mond sa ale avè w. Retounen vin jwenn. Retounen vin jwenn Jezi. Ou menm k ap fè tout jan de vi, vin jwenn Kris. Ou menm k anndan legliz, k ap fon levanjil klopi klopan, ranje zafè w. Lè a rive, li lè pou nou mete tèt ansanm. Ou menm k ap fon levanjil on pye deyò, on pye anndan, ranje zafè w tande. Ou menm ki gen 1000 an, 30 an anndan legliz, w ap fè tout sa ki pa bon nan zye Bondye. Ou panse ke gen moun ki pa wè w, zye Bondye wè w. Tounen vin jwenn Kris. Ou menm ki mete tach nan levanjil la, tounen vin jwenn Kris. Ou menm ki fè levanjil la tounen on biznis, tounen vin jwenn Kris. Bat nan lè pou w ta vle repanti a pou l pa gentan twò ta pou ou, paske pa gen repantans aprè lanmò, nou tout se pasajè nou ye, ke ou fè byen ke ou fè mal, nou prale. M konseye w mete Jezi nan lavi w avan li twò ta pou ou. Pase bòn jounen dan le Seyè. Sa k poko abòne, abòne ou pap.